Gade non, si w on moun mèg nan Brezil, pa mèg non, seksi, paske gen moun ki panse se lè ou gwo ou an sante. Se pa manje l pa jwenn. Sa n ap gade sa se yon bagay mwen renmen anpil nan Brezil la. Sa granm maten an la, nou wè li 10 zè la m gentan kalte plat diri sa avèk yon salpicão. Konn si m konprann non. Salpicão lan m pa konnen. Ou menm ki Brezil chèche konn sa k salpicão lan. Chaje vyann. Konn si m konprann non. Ebyen la n ap gade, m gon ti uva Páscoa. Nou wè li? Li se yon rezen sèch, ou wè li? Te gentan gen ladan l deja la. Nou wè li? Uva Páscoa. M mete la. Wè la? M gen batata palha pou m mete sou li la. 10 è di maten li la. An nou konprann non? Nou gen dwa pa bezwen manje anpil bwè konprime pou n anfle nan Brezil. E pa anfle a ki enpòtan. Men pa manje n pa gen. Bagay, kòm anpil Ayisyèn yo tou mete nan tèt yo, wi, fanm ayisyèn konn fè manje. Men bagay sa yo rele salpicão nan Brezil la. Se yon bagay mwen renmen anpil. Salpicão. Feijoada, ok? Epi gen sa k rele farofa. Ann seye. Bagay sa yo, m pa negosye yo. Men salpicão sa, lè w tande m tonbe ladan, m manje vant anfle. Konn sa k bèl la? Ti uva Páscoa sa k ladan la, ti rezen an. Kite yon ti gou dous anba dan m. Èske nou konprann? Sa vle di se sèlman nou menm moun Brezil nou pa bezwen vin nan tout sa n ap fè pou n montre vi prive nou. Èske nou konprann? Men gen anpil nan nou toujou di konsa wi. Yon gason ayisyen avèk fanm lòt nasyon, li pa manje. Nou gen dwa pa chwazi manje kòm kochon, men pa manje nou pa jwenn. Nou konprann non? Nou gen dwa gen lòt ti pwoblèm, men pa pwoblèm manje nan Brezil la la. Ok? Imajine w granm maten sa la, m ap desann kalte plat diri sa avèk salpicão, ok? Uva Páscoa, batata palha, bagay moun santi bon. Èske nou konprann? E nou gen tan pou nou manje, pa nou bay nan kraze tèt nou. Pandan n ap manje a la. Nou milyon pwoblèm nan tèt nou non. Nou gen dwa la pafwa, nou pa vle poste yon seri de bagay. Pòdyab nou gen fanmi Ayiti la nou konnen. Pou pa gen rayisman ke n ap byen pase. Men nou pa nan lafen. Al chèche konn sa k pikan an, tande. Al chèche konn sa ki sa pikan an. M di nou sa, moun Brezil, nimewo 1 nan tout sans. Ou pa vle, bwè pwazon.